seri Ayisyen e ki fason yo abiye, fason yo konpòte yo nan lari, sa rann ke depi yo rive sou ou, yo gentan konnen, an bon, se ou se yon Ayisyen. E poutèt rezon sa a, e ti mesye m k ap travay nan konstriksyon yo, ti mesye sa yo, mesye, m ka konprann ke e nan sitiyasyon li difisil, m ka konprann ke bagay yo pa osi fasil ke sa, men li pa enposib tou, li pa tèlman grav, oke, li pa tèlman konplike pou nou e pandan nou nan travay la, nou sot travay, e pou nou tou mache avèk yon savon, deyodoran nou, met nan valiz nou. Imedyatman nou sot travay, e gen toujou gen dlo nan travay yo. Menm si nou pa benyen, men nou fè yon twalèt jeneral pou nou retire e sant siman an, sant swè pandan nou te travay, nou t ap travay la. Epi pou nou mete rad pwòp nan sou nou. M konnen byen nou ta renmen tout moun wè nou pwòp. Nou ta renmen yo felisite nou paske nou gen bon sant. Men nou konnen tou, Dominiken pa renmen tou lè ke w gen move sant, lè w ap mache tou sal nan lari a. Sa yo se rezon ki fè ke depi yo parèt sou nou, yo gentan konnen kiyès nou ye. Sa p ap koute w trè chè, twòp lajan, ou p ap depanse twòp kòb pou fè sa. Paske vizaj ou, e se li ki paspò w, jan anpil moun toujou di a. Toutotan ke ou konpòte w pi byen nan lari a, se toutotan ke ou evite anpil bagay. Lòt bagay ankò, lè Dominiken ap fè fèt yo, yo pa envite w pa ale, sa pa enterese w, ret lakay ou. Se vre, se bò lakay ou a fèt la fèt, men yo pa t envite w. Si yo pa t envite w, pa met pye. Paske lè w ale nan fèt moun yo kote yo pa t envite w la, nenpòt bagay ki pase mal, w ap sibi. Nenpòt bagay ki pase mal, w ap sibi paske yo pa t envite w. Menm si se nan pòt lakay ou t ap fè fèt la, sa pa enterese w, ret lakay ou. Paske ou gentan konnen kòman sa ye. Gen yon pwoblèm ki se pwoblèm bri k ap fèt yo nan zòn yo. Nan zòn yo, ou wè ke Dominiken yo toujou gen aksè, yo menm, lè y ap fè bri pou yo fè bri. Tout minwi, w ap dòmi, ou pa ka dòmi, y ap fè bri. Men ou menm, ou pa ka fè l. Ou pa ka fè menm jan avèk yo. Ou pa ka di, ah, ok, yo konn fè bri nan zòn mwen an la a, yo konn ap fè fèt nan zòn mwen an la a, mwen menm, yo pa kite m dòmi, mwen menm, m pral fè tou. Ou pa kapab. Ou pa ka fè l. Pa bliye, ou se imigran. E non sèlman ou se imigran, ou se yon pèp ke yo pa vle wè. Deja yo pa vle wè w. Yo menm yo nan peyi yo, yo fè sa yo vle. Si ke lapolis ap vin kanpe bri a, ke lapolis kanpe bri yo. E pa ou menm ki pou ou menm, ou pral ou di m pral ba yo yon replik paske yo konn fè bri tou. Ou menm non sèlman y ap kanpe bri a, y ap depòte w, menm si w te ilegal nan peyi a, y ap depòte w. A di pou rezon sa a, nou menm ki se Ayisyen, nou gentan konnen kòman sitiyasyon Ayiti a ye. Pa gen moun k ap dakò pou retounen Ayiti, pou al Ayiti nan moman sa jan Ayiti ye a, paske bagay yo difisil. Men, ou menm tou, fò w kontwole w, fò w konn kote w ap met pye w, fò w konn kisa w ap fè, sitou nan peyi moun yo. M espere ke nou konprann, paske jodi a m te just vle pote yon ti konsèy pou nou menm, pou nou kapab evite kèk bagay. Pa panse ke ou gen 2 3 zan nan Repiblik Dominikèn, ou fin dominiken pou sa. Non, ou pa dominiken. Ou mèt te gen syèk isit la, ou pa dominiken. Menm si yo te ba w nasyonalite a, ou pa dominiken. Ou gen san ayisyen. Pou rezon sa a, fè tout sa k posib pou nou kontwole nou. Ti tan n ap fè a, pou nou fè l byen, anvan nou kite peyi a pou destinasyon ke nou prevwa a. M espere ke videyo sa l ap itil nou, l ap sèvi nou pou nou kapab pi byen konpòte nou an Repiblik Dominikèn. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo. Mesye dam la sosyete, ou menm kap viv Santo Domingo, kapital República Dominicana. Mwen pote yon nouvèl pou ou, ou menm ki gen fanmi a w an Ayiti, ou gen kouzin a w, manman w, papa w. Amen, nou gen Neptotrans, Neptotrans, nan Neptotrans, enben ou kapab fè MonCash, ou kapab fè Natcash, e Nou gen menm solisyon pou moun ki Lèzetazini yo. Nou konnen dèfwa lè nou voye yon ti kaka, yon ti tchotcho pou moun yo ann Ayiti, anben bank yo pran, yo koupe an de, yo pran mwatye, yo ba moun nan mwatye. Anben nou gen solisyon an. Nou gen ajan nou ki nan Lèzetazini Damerik. Anben, ou kapab rele nan flayèz la w ap gade sou lekran an. Rele Lexophe Renel, ou kapab rele Elinè Jean Baptiste, Elinès Jean Baptiste ki se ajan nou. Enben, anndan Neptotrans, nou gen tout sa yo nou site la yo. Enben, ou menm ki nan Santo Domingo, kapital República Dominicana, nan Los Platitos, m ap envite w pase nan Landia Store Shop ki sitiye nan Calle 9. Enben, ou kapab achte ti medam k ap fè bagay yo, nou konn kòman dirèj. Enben, ou kapab jwenn zalonja w, ou kapab jwenn les, ou kapab jwenn tout kalite bagay pèmanant. Ebyen, ou bezwen bèl ti kilòt, ou bezwen bèl ti pantalon, bèl ti bagay, tcheke Madam Landia, Madam Landia Store nan Los Platitos, Calle 9. Enben, m gon lòt nouvèl pou ou ankò wi, poko ale. Ou menm ki dyaspora k ap vizite Santo Domingo, enben, nouvèl m gen pou ou a, ou vin vizite, ou vle fè yon semèn, 2 semèn, ou ta bezwen yon ti machin pou lwe, enben ou kapab rele Jocelyn Décidé nan nimewo sa, 829 886 27 60, rele nou. Enben, nou gen Neptotrans ki blayi kò l nan Wanament wi, pou moun karis yo, moun mont òganize yo, moun Fò Libète yo, nou kapab fè transfè nou, Natcash, MonCash, voye ti tchotcho yo bay fanmi an nou. Si ou bezwen se ou fè yon transfè pou moun a ou, ou di se peso a pou l jwenn, pou l jwenn, paske dèfwa moun nan ka di se mwen ki pou chanje peso a wi, m pa bezwen moun chanje peso pou mwen. Ebyen w ap jwenn peso a tou wi. Depi moun nan voye peso a, ou di se peso a, se peso a l pou l jwenn, enben l ap jwenn peso a l tou. Enben nou gen enjenyè Wisny ki blayi kò l nan Wanament. Enben, pa bliye tcheke nou. Tcheke m, rele, rele Jocelyn Deside nan nimewo a, 829 886 27 60. W a di m pa t di w tande.